Sa ki la, Black, m sou ou la wi men, m te deyò la, m ap antre la men. M ap lakay ou kounya la wi patnè. Yo, Ti Rekonè nou fout antrave menn. Sa k genyen menn? Men Toma di l ap vin la wi menn. Toma wi menn. M pa konn anyen la non menn. Oh, nan lè sa pou misye ap vin lakay nou baz. Kèt menn, lè misye vin la l ap di se atis kokorat nou ye menn, nou pa gen anyen nan frijidè nou menn, yon grenn dlo nou pa genyen non menn, Toma ap vin la wi menn. Tankou nèg la se kowonaviris li ye lè l ap vini l pap di nou menn. Oh. Yo menn, sa n ap fè menn? Monchè menn, ou wè misye menn, Toma baz. Misye se yon nèg depi w wè misye vin la nou pa gen anyen pou n resevwa misye baz. Misye pral pale nou mal wi menn. Li pral di se de atis kokorat nou ye wi menn. Misye menm ka al fè live sou Instagram, sou Facebook, monte sou rezo sosyo menn pou l ap vini Kareman monchè, men poukisa e kounya misye chwazi vin la menn? Di se de atis kokorat nou ye baz. Kisa n ap fè la menn? Nou antrave wi menn. Nou pap jwenn kòb prete e nou pa gon goud baz. Nan lè sa tou ki kote n ta pral jwenn? Nan ki men ki nèg ou pral jwenn kòb la kounya baz nan kowona bay fè kowonaviris sa la menn? Sa m ta fè la menn? Nou fout antrave wi menn. Ah m gon ah m gon plan menn. Ah m entèlijan ah m toujou ap pale radòt menn ki plan ou genyen Ah m gon plan monchè menn. Ah m poze pou wè Ki plan m konnen w entèlijan ki plan ou genyen Ah m gon plan monchè menn. Misye prèske rive la. Misye prèske rive la wi menn. Men kaka. An nou jwe baz. Ede non mesye. Sa k pase sa k pase. Mesye banm pase, banm pase bò isi mesye. Toma prèske rive la mesye. Nou wè la? Nou wè la mesye? Nou wè? La. Kenbe sa nan men w, kenbe sa nan men w. Ou wè la? Lè Toma vini mesye. Lè Toma vin la, lage kò nou sou kanape a. Fè kòmsi se sou nou sou men. Lage kò nou sou do konsa monchè. Wè, n ap met may men. Ou wè sa ke m di w la men. Pou lè misye vin la ba men. Depi misye vin la nou pa gen anyen la men. Misye ap konn se de atis kokorat nou ye ba. Ou wè sa ke m di w la men. Pa gen pwoblèm monchè. Yo, met respè aprè. Pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm monchè men. Sorry ass DJ. Oh, apa w vin la ou pa di m genyen. Ah, m te rele Jodel, m di Jodel sa menn. E vre menn. Ah monchè. Ah monchè, ou te dwe di nou sa Toma menn. Paske e atis nou ye monchè, ou pa ka vin nan kay la la pou kara blanch men m pa ba w manti baz menn. Pou sa k te gen la baz, son fèt m te gen la menn, se de kabrit ki pase la jodi a wi papa. Ou wè sa k pase, gen moun ki al lakay yo avèk kès byè wi menn. Men jan m wè nèg sa yo sou, nèg sa yo sou lakay. Oh, bon, ou wè gade, ou wè kòman de towo kouche la baz, ou wè jan m di w la menn. Ou wè menn, nèg yo prèske pa, ou wè menm misye prèske pa ka kenbe kò l la non papa. Ou wè jan ke, ou wè pandan ke w vin la baz, Monchè m pa gon goud la non menn pou m al achte bagay pou n enjoy nou la menn. Ah monchè, ah pa fè sa monchè, pa fè mouye monchè, m gen bagay nan menm monchè, m gen kòb monchè. Ah gen bagay nan menw menn. Kenbe 20 000 pesos sa. E vre menn. Al achte byè pou n bwè nan kay la monchè. Pa gen pwoblèm monchè, m al dè byè monchè. Degaje w, degaje w. Non baz gade, Toma te vin nan kay la menn. Li se banm kòb m al achte byè tande menn. M al dè byè monchè. M al dè byè monchè, m al dè byè menn. Ya.